Jodi a, mes chéris, mwen vin montre w kòman ou kapab prepare yon bon tchaka mayi. Bon tchaka mayi nou konnen Ayiti a, pran tan w, pran san w pou gade videyo a jiska lafen, ou p ap regrèt cheri m. Tout sa n ap bezwen pou n kapab reyalize yon bon tchaka. La mwen genyen pwa nwa, ou kapab itilize nenpòt pwa pou fè tchaka w la. Mwen gen lay, mwen gen sazon, si ou manje magi, ou kapab mete magi. Mwen menm mwen manje magi, men mwen pa manje magi tout lè. Mwen gen pwavwon, mwen genyen fèy kreson, mwen gen mayi kokoye, mwen gen bè, la a mwen te genyen bekòn, yon vyann pafime, ok. Mwen renmen lè m ap fè tchaka pou l gen vyann sale ladan l. Swa ke mwen seche vyann nan mete l nan solèy, oubyen mwen achte vyann sale, ok, pafime sa, ok, se vrèman gou nan tchaka. La a mwen gen vyann bèf, mwen te gentan byen epise depi yè swa, mwen te kite l dòmi pou epis la te kapab byen antre ladan l, mes chéris. Jan nou wè la, li vrèman byen epise, li pa ka pa gou. Kounye a, n ap pase jis pou n kapab triye mayi nou an. Mwen renmen lè m ap fè tchaka pou m mete de kalite fèy sa yo ladan l, se kreson epi fèy seleri. Malerezman, mwen pa t jwenn fèy seleri nan moman. Mwen pral itilize 2 kilo mayi. Avan ke menm ou mete mayi a nan chodyè a, menm lè w te achte l tou prepare, w ap bezwen triye mayi a paske anpil fwa li konn genyen kèk ti grenn ki pa bon ladan l. Mwen sonje lè m te Ayiti, tèlman manman m te renmen tchaka, tout fanmi an te renmen tchaka, paske chak semèn pou w ap pile mayi pou fè bon jan tchaka. Paske manje peyi sa yo, se manje ki gen anpil fòs, manje ki gen nanm nan nanm yo, mes chéris. La mwen fin triye mayi an epi mwen lave l, mwen pral pase avèk yon bonm a presyon pou mayi m nan kapab kuit pi rapid. Men toutfwa pa gen bonm a presyon tou ki pa yon pwoblèm. W ap mete li nan yon chodyè epi tou pral mete bon dife anba l. Konsa, mayi w la ap kapab kuit byen rapid. La, mwen ajoute dlo, m ap ajoute kèlke dan lay ladan l, se vrèman bon pou lasante. M ap ajoute lwil. Aprè, mwen pral ajoute bekòn mwen an ladan l. Puiske mwen pa t desale bekòn mwen an, mwen p ap ajoute sèl nan tchaka, ok, nan mayi a. Men toutfwa bekòn nan li pa t gen sèl, se pa t yon vyann sale, li enpòtan pou te ajoute yon ti sèl, konsa lè mayi a kuit, pou anndan mayi a pa frèt, mes chéris. Ou pral di m èske l ap kuit? Wi, l ap kuit paske li nan yon bonm a presyon. La, sa se joumou m yo, mes chéris. La, mes chéris, m te gentan ajoute pwa, ok, mwen te gentan ajoute pwa, mwen te mete yon kilo pwa, paske mwen renmen fè tchaka m pou l genyen bon pwa. La, li te gentan fin kuit, mwen transpòte l ankò nan yon lòt pi gwo chodyè. N ap wè joumou gentan kale la, epi tout fèy mwen gentan netwaye, mwen te gentan blende kokoye mwen, epi nou pral pase jis pou n kapab ajoute yo nan mayi an ki gentan fin kuit. Nou wè kòman vyann nan bèl, mes chéris, jan nou wè l bèl lan, se konsa vyann nan gou. Nou tchaka sa gou a, se ololoy. La, m ap ajoute tout ti epis ki pral rann tchaka a pi gou toujou. Mwen ajoute bouke gani, mwen ajoute jiwòf ki pike nan yon piman. La ti piman sa yo se de ti piman ki vrèman santi bon. Tout moun k ap viv Brezil konn piman sa yo byen. La mwen ajoute pwavwon epi mwen pral ajoute fèy kreson m nan. Malerezman, mwen pa t jwenn lòt bèl ti fèy cheri m nan, mwen renmen l anpil, fèy seleri. La a, m ap ajoute joumou, mes chéris. Mwen renmen lè m ap fè tchaka pou m toujou rankontre avèk joumou ki bon wi, men sa, li pa t twò twò bon, men li pa t twò mal tou. La a, mwen ajoute ji kokoye, mwen ajoute ti sazon legim sa yo mwen vrèman renmen manje nan plas magi. Kounye a, mes chéris, mwen pral kouvri l pou l kapab bouyi, pou joumou an kapab kuit. La, sa se vyann nan mwen t ap montre nou. Vyann mwen an byen kuit, mes chéris. Li gou epi li byen kuit. Kounye a lè joumou an fin kuit, sa ke m ap fè, mwen al etire joumou an nan chodyè a, mwen pral pase jis pou m kapab ajoute vyann nan. Mwen renmen lè m ap fè tchaka mwen pou tchaka mwen gen bon vyann ladan l. Pou l gen vyann sale epi pou l gen bon vyann. Mwen t ap renmen w di m nan yon kòmantè, èske ou renmen manje tchaka? Èske tou se nan fason sa ou konn prepare l e ki pwa ou renmen mete nan tchaka w? Ok, mwen renmen manje l avèk pwa wouj, mwen renmen manje l avèk pwa nwa tou. La a, mwen ajoute vyann nan. Epitou lè w ap fè tchaka, tyen aske pou tchaka w gen bon dlo, paske ou p ap fè mousa, se tchaka w ap fè. Fòk li gen bon ji, bon sòs lè w ap manje tchaka pou santi w ap byen degiste l. La a, mwen te gentan pase m blende joumou an. Nou wè la a, m ap ajoute joumou an ladan l. Depi joumou fin blende l nan tchaka, tchaka prèske bon. Se tout moun la kòmanse byen prepare w la, jis pou kapab al met tchaka anlè w. La a, m ap ajoute bè. Nou wè, tchaka m nan, li gen bon kou bouyon, paske se konsa ke mwen renmen l. La m ankò, mwen ajoute yon lòt piman, paske se gou m ap chache. Mwen ajoute yon lòt sachè sazon, ok? Aprè, m ap kite l byen bouyi pou dlo a kapab redui ladan l, pou l rete ak kantite dlo ke mwen vle l la, mes chéris. Deja, mwen voye yon gran salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. Ou menm k ap swiv paj sa pou la premye fwa ki poko abòne, kisa w ap tann? Isit lan se resèt senp e fasil. Oubyen m kapab di Michou resèt kreyòl. La, mes chéris, lè dlo m nan fin redui nan tchaka, mwen renmen fè bon jan pati sa. Kounya la, li pran yon chodyè, li mete sou dife, li fri yon bon kou epis, byen fri, epi l pral ajoute nan tchaka. Toutfwa ou potko fè sa, al eseye ou p ap regrèt. Ou kapab fri lay tou, ou kapab fri bon siv ou tou. Apre sa, w ap kite l byen, byen, byen fri, epi tou pral ajoute nan tchaka. W ap mande bagay gou, mes chéris. Mwen envite w pase sou Klapè, Klapè, jis pou al abòne avèk paj Klapè m nan. Se la ke ou pral jwenn tout videyo nou yo. Trè byento, ou gen dwa pa rankontre avèk nou ankò sou TikTok. Se kouri ale sou Klapè pou al abòne. M ap kite lyen paj Klapè m nan anba lyen videyo sa, nan deskripsyon videyo a. Konsa, ou kap klike sou li, epi tou w ap tou al abòne dirèk nan Klapè. Konsa, ou p ap rate youn nan videyo m yo. Toutfwa w se yon moun ki konn swiv mwen sou TikTok, paske w p ap jwenn mwen nan TikTok trè byento. Kouri al abòne avèk nou nan Klapè, se la w ap jwenn tout videyo nou yo. Men tchaka, mes chéris, nou wè kòman li vrèman redui. Mwen ajoute lwil la, la li prèske bon, mes chéris. Men tchaka, tchaka vrèman gou, tchaka bèl. Toutfwa w te renmen videyo a, di m sa nan yon kòmantè non. E di m tou kote w ap gade videyo sa, konsa m ap konnen kote vokal mwen rive. Tchaka te gentan drese, la nou wè m ap fè plizyè bonm paske tchaka sa tèlman gen moun ki t ap tann tchaka pou manje l. E gen moun mwen genyen la ki gen nenpòt 7 an depi yo pa manje yon bon tchaka konsa, 7 a 8 an depi yo pa t manje tchaka, epi mwen pral montre yo kòman tchaka manje, mes chéris. Se te vrèman apetisan, jounen sa li te vrèman beni. Rete konekte pou plis videyo e m ap kontinye di w, pa bliye Jezi ap retounen mes chéris. Like, pataje, pa kenbe videyo pou kont ou lè w fin gade yo, se pataje yo. M ap tann ou sou Klapè wi, al abòne a paj mwen an. Gade nan deskripsyon paj la, w ap jwenn lyen Klapè a, jis klike sou li epi l ap lage w dirèk. Paj lan se Michou Décor. Bizou, bizou. Mwen renmen nou anpil.